Mes bien-aimés frères et sœurs, youn nan kesyon m vin poze w jodi a, èske w kwè nan tout sa ke y ap di sou rezo sosyo yo? Èske w kwè nan tout sa y ap di sou rezo sosyo, sou tout òm de Dye yo? Pafwa, gen de bagay ou tande nan lari an oubyen nan rezo a, fòk ou kesyone tèt ou. Youn nan estrateji le dyab li itilize pou l kapab fini avèk lavi dèzòm de Dye, nan Jeremi 18 vèsè 18 li di, Et ils ont dit, Venez, complotons contre Jérémie, car la loi ne périra pas faute de sacrificateur, ni le conseil faute de sage, ni la parole faute de prophète. Venez, tuons-le avec la langue. Ne prenons pas garde à tous ses discours. Li di, vini, n ap tiye l avèk lang nou. Piga nou pran gad avèk diskou ke l ap bay yo. Sa vle di, youn nan estrateji ke le dyab li itilize pou l kapab fini avèk des hommes de Dieu, se pawòl. Lòske w wè de pawòl y ap pwononse, gen de pawòl y ap di sou òm de Dye yo, moun nan gen dwa pa gen de madanm, yo di l gen de madanm. Moun nan gen dwa pa gen fi deyò, yo di l gen fi deyò. Moun nan gen dwa pa nan sa k pa sa, yo di l nan sa k pa sa. Le dyab menm, li gen estrateji l sa pou l kapab sal imaj òm de Dye sa yo, pou l sal imaj tout yon fanmi, tout yon kominote. E sa fè Jeremi nan tan pa l la, w ap wè yo te, plizyè moun mete ansanm pou yo kapab fini ansanm avèk lavi li, fini ansanm avèk imaj li. E youn nan bagay ki genyen, depi imaj ou sal, se tout vi w ki sal. Depi imaj ou pa reprezante, se tout lavi w ki an je. Depi imaj ou pa reprezantab. Se sa ki fè fòk nou fè trè atansyon avèk sa ke nou ap tande sou rezo sosyo yo, avèk sa ke nou ap tande sou lavi òm de Dye yo, avèk sa ke nou ap tande de legliz yo. Se pa tout sa w tande ki vrè. Pafwa se le dyab ki ap simen tèrè pou kapab leve, pou kapab gen yon revòlt kont moun sa, kont wen sa, pou l kapab fini ansanm avèk li menm. Kounye a ou menm, èske w patisipe nan plan dyab la? Èske w patisipe nan plan dyab sa l genyen an, nan plan antikris la, pou l kapab detwi legliz, pou l kapab detwi òm de Dye yo? Si ke ou se yon kretyen, ou se yon kretyèn, fòk ou konnen lè pou pale avèk lè pou pa pale. Verifye pito avan ke nou pale. Di pito èske reyèlman sa y ap di a li vrè. Wè mwen menm, a chak fwa ke m tande yon bagay sou òm de Dye, kit li te fo, kit li te vrè, m al kot òm de Dye a, m poze l kesyon, oubyen si m pa zanmi òm de Dye a, m priye pou li. M priye pou m mande Bondye pou l ba l, pou l ba l sajès, pou l ba l direksyon nan tan difisil sa, nan moman difisil la. E legliz jounen jodi a, se yo menm ki toujou ap kraze lame a. Legliz jounen jodi a, si yon sòlda tonbe, yo pa ede l pou l leve, men yo okontrè, yo maspinen l atè a. Se tankou m kapab di w se yon sòlda ki te pran katouch deja, epi yo menm dènye grenn bal la, se yo menm ki bay li ankò. Nou dwe veyatif nan tout sa k ap di yo, nou dwe veyatif nan tout sa k ap bay sou rezo sosyo. Gen kèk pawòl ou di sou yon òm de Dye, li kapab fè l byen oubyen li kapab fè l mal. Gen kèk bagay ou di sou lavi yon òm de Dye, swa l fè l byen oubyen li fè l mal. E nan Pwovèb 10 vèsè 19, li di, Celui qui parle beaucoup ne manque pas de péché, mais celui qui retient ses lèvres est un homme prudent. Pwovèb 10 vèsè 19 di, Celui qui parle beaucoup ne manque pas de péché. Men moun ki konn kòman pou l gade lang li a, pou l konn kòman pou l fèmen bouch li a, moun sa, li se yon moun ki pridan. Pafwa nou manke pridan antanke kretyen. Nou manke pridan paske nou di tout bagay avèk bouch nou. Tout sa moun di, nou repete l. Moun nan te ka yon payen la, n al nan bò payen an pou nou kapab detwi pwòp kretyen ki nan menm wayòm ansanm avèk nou menm nan. Nou ka konprann sa, pou yon moun li se payen, l ap pale sèvitè de Dye mal, epitou kiyès k al anba paj li a pou l di yès sa l di a se verite, se yon lòt sèvitè de Dye parèy sèvitè de Dye a. Tande byen, yon moun komèt yon fot pa vle di ke l pa sèvitè de Dye pou sa. Sinon Bondye pa t ap janm mete padon pou nou menm. Yon moun ki fè yon erè pa vle di ke l pa sèvitè de Dye pou sa. Sinon Bondye pa t ap janm bay padon, pa t ap janm di moun ki mande padon ava jwenn padon. Men ou menm menm antanke fils de Dieu, antanke nou nan menm ran, nou nan menm wayòm, fòk nou konnen pou nou bay sèvitè sa ki tonbe a, fòk nou ba l lanmen. Si l fè yon erè, rele l a de. Si l fè yon erè, pale ansanm avèk li a de. Because sal imaj li. Youn nan bagay Farizyen yo ta pral fè, lòske yo bezwen atake Jezi Kris de Nazarèt, yo konplote kont li menm. Menm sa k te rive Jeremi an ta pral rive Jezi Kris de Nazarèt. Nan Matye 22, vèsè 15, li di, Alors les Pharisiens allèrent se consulter sur les moyens de surprendre Jésus par ses propres paroles. Li di konsa, Farizyen yo ap konplote pou yo kapab al siprann Jezi pa pawòl li ankò. Sa vle di, ou konn jounen jodi a ou kapab wè sou rezo a, menm pawòl homme de Dieu a ki bay ki se verite a, ou wè yo pran l ankò, yo tòde l, yo pran ti bout yo met nan tèt yo k pa bon an, epi y al poste l sou rezo sosyo a pou pwòp diskou l ka tounen kont li menm pou l peri. Jounen jodi a se sa k ap fèt. Plizyè fwa m wè sou rezo a se sa k ap regle. Yo pran pawòl sèvitè de Dye a kounya la pou yo mete l anfas li ankò. Se sa k te rive nan Matye 22 vèsè 15, li di, Alors les Pharisiens allèrent se consulter sur les moyens de surprendre Jésus par ses propres paroles, pa pwòp diskou Jezi ankò, yo pran pawòl sa yo pou yo vire l kont li menm. E youn nan diskou Jezi te di, Jezi te di, Mwen se Pitit Bondye, mwen se Bondye, mwen se Dye. Youn nan diskou sa yo te bay Farizyen yo anpil pwoblèm ankò. E nan Matye 22, vèsè 6, li di, Ils envoyèrent auprès de lui leurs disciples avec les Hérodiens, qui dirent, Maître, nous savons que tu es vrai et que tu enseignes la voie de Dieu selon la vérité, sans t'inquiéter de personne, car tu ne regardes pas à l'apparence des hommes. Matthieu 22, verset 17, li di, Dis-nous donc ce qu'il t'en semble, est-il permis ou non de payer le tribut de César? Matthieu 22, verset 18, li di, Jésus, connaissant leur méchanceté, répondit, Pourquoi me tentez-vous, hypocrites? Farizyen yo konplote, yo met ansanm, yo voye pwòp disip yo vin tann pèlen pou Jezi Kris de Nazarèt. Yo mande Jezi Kris de Nazarèt, Èske nou merite pou n peye Seza? Jezi pral reponn yo fòtman, li di, Bann ipokrit, poukisa nou vin tante m avèk pawòl nou? Jounen jodi a, w ap wè gen de moun ki vin tante moun avèk pawòl yo. Gen de moun k al nan etid, k al nan lekòl di dimanch oubyen k al nan yon legliz, li pa vin legliz la pou l vin adore Bondye, li pa vin legliz la pou l beni nanm ni, men l vin legliz la pou l kapab tante òm de Dye a, pou l kapab tante sèvitè de Dye a. Se sa k ap pase sou rezo sosyo a. Gen de moun k ap poze kesyon, li menm, li konnen sa l di a, li pa vrè. Li konnen sa l di a, se pa sa l ye ditou. Li konnen apwòch òm de Dye a pran an, se pa sa l ye ditou. Men li vini pou l tante l pa pwòp diskou òm de Dye a. Nan Matye 22, vèsè 18, li di, Jésus, connaissant leur méchanceté, répondit, Pourquoi me tentez-vous, hypocrites? Y ale pou y al fè Jezi Kris abi. Y ale pou y al maspinen Jezi Kris a pwòp pawòl li ankò. Men poutan, Jezi Kris, li te gen bon lespri a, ki se Lespri de Dye, Lespri de Letènèl. Sajès la te ansanm avèk li, e sa fè l pral reponn nan Matye 22, vèsè 19, li di konsa, Montrez-moi la monnaie avec laquelle on paie le tribut. Et ils lui présentèrent un denier. E sa fè Bondye pral di, Jezi Kris pral di, bay a Seza sa ki pou Seza, e a Dye sa ki pou Dye. Yo pran diskou Bondye a, yo vire l kont li menm ankò. Se sa k ap pase sou rezo sosyo. Chak diskou òm de Dye yo bay, yo pran l, yo vire l kont yo ankò. Gen pafwa moun nan gen dwa fè erè, men gen pafwa se pa erè moun nan fè, men se moun rezo sosyo, menm moun anndan legliz ki koz ki koz y ap pale òm de Dye yo mal. Men kite m di w, si gon òm de Dye k ap swiv mwen la, menm si y ap pale w mal, menm si y ap sal imaj ou. Nan Lik 20 vèsè 20 li di, Ils se mirent à observer Jésus, et ils envoyèrent des gens qui feignaient d'être justes pour lui tendre des pièges et saisir de lui quelques paroles, afin de le livrer aux magistrats et à l'autorité du gouverneur. Yo pran yon pakèt moun ki fè kòmsi yo jis, sa vle di feignaient d'être justes, sa vle di se yon moun ki fè kòmsi l, ki fè sanblan ke li jis, pou y al konplote kont Jezi Kris, pou y al pale de Jezi Kris, pou y al, pou y al chèche diskou Jezi Kris yo, pou yo vire l kont lavi l, pou yo vire l kont li menm. Èske w ka konprann sa? Gen moun ki anndan legliz, se pa moun wayòm nan yo ye vre, men se moun antikris la mete la menm pou yo kapab pran diskou òm de Dye yo. Moun ki sou rezo sosyo, gen moun se ki sou rezo sosyo, se moun antikris la mete la menm pou yo kapab pran pawòl òm de Dye yo, pawòl fanm de Dye yo, pou yo vire l kont yo menm. Se sa ki konn fè gen pafwa nou menm antanke kretyen, nou pa jwe wòl nou byen. A chak fwa bagay sa yo fèt, nou toujou still apiye yo. Olye pou nou apiye wayòm nan, men nou apiye Satan ledyab. Di m kisa w ap fè kounye a lòske w tande yon diskou malsèn sou yon òm de Dye, lòske w tande pwòp diskou òm de Dye te bay la, epitou se li menm y ap vire kont li menm. Se vre pafwa yo gen dwa gon eksè de langaj, yo gen dwa gen bagay yo di ki pa merite l, men kounye a la, ki bò w ap kanpe? Èske se bò wayòm nan oubyen bò Satan ledyab? Nan 1 Pyè 5, vèsè 8, li di, Ne vous laissez pas distraire. Bondye mande pou nou pa kite nou distrè. E tout bagay sa yo antikris la ap fè a, se pou l kapab distrè kominote evanjelik lan, pou l kapab distrè legliz an jeneral. Antikris la la pou l distrè nou. E lòske w distrè, ou p ap ka veye. Li di, Soyez vigilants. Nou dwe rete vijilan. A chak fwa bagay sa yo vini, nou dwe rete vijilan. E l pral di, Votre adversaire, le diable, rôde autour de vous comme un lion rugissant qui cherche quelqu'un à dévorer. Lòske w lèse w distrè pa sa k ap di sou rezo a, pa sa k ap di sou lavi òm de Dye yo, e pa kite m, kite m di w byen, chak fwa ou pran yon wòch ou tire l sou yon òm de Dye, se lavi w ankò ki menase. Paske moun ki atake wen Bondye, se moun ki kapab peri si l pa repanti. Moun ki atake wen Bondye ankò, se moun ki ka peri si l pa repanti. Alò, si w te konn patisipe nan jan de diskou sa yo, veye, rete vijilan. Olye w pale, priye pou yo pito. Si yo tonbe, priye pou yo. Si w wè yo bay yon diskou ki pa bon, ki pa bon, rele yo a de, pale ansanm avèk yo, priye pou yo, men sispann tire wòch sou yo. Bondye beni w.